Salut, salut, super branche m yo, ankò yon fwa se Monche, patnè nou, zantray nou, nou konnen chak jou m oblije fè yon videyo pou m fè yon ti pale ansanm avè nou, pou m esplike nou yon tas choz k ap pase, ke nou menm, anpil nan nou, nou konn pa fokis sou yo, poutan pwoblèm yo konn byen la. Jodi a mwen vin pale ansanm avè nou de kèk sitiyasyon ki fè anpil jèn kite Ayiti. So, m ap vini, n ap pran yon ti poz. Hey hey, de retour après la pause. Toujou menm mwen menm nan ankò, Monche. So, jodi a, jan m te di nou an, mwen pa vin ba nou 10 pwen oubyen 7 pwen ki koz tèl aksyon, tèl aksyon. Jodi a, mwen jis vin fè yon chita pale. Gen yon pakèt pwen ki trè trè nesesè ke anpil nou menm nou pa fokis jan m te di nou an talè an. Donk, rezon sa yo, yo la, yo la, anpil nan nou nou konnen yo. Men jodi a mwen vin fè yo fè sifas ankò yon fwa pou mwen fè nou santi ke aksyon yo, yo la, yo la. Donk, kisa l ye? Anpil ti jèn oblije kite Ayiti. Poukisa? Anpil ti jèn kite Ayiti paske aprè swadizan yo fin fè etid klasik yo, yo antre nan inivèsite, pa gen travay. Anpil rezon. So, genyen tou ki viktim swa pa yon aksyon ki te negatif oubyen yon lòt bagay. Leta ankò yo pa fokis sou pwen sa yo. Yo pa fokis sou lekòl, yo pa fokis sou bay moun swen nan lopital yo, yo pa fokis sou yon pakèt bagay. Donk, nou konn rezon yo deja, m ap vini. Kisa ki gen an Ayiti? An Ayiti, pi gwo pwoblèm nou genyen, pi gwo pwoblèm nou genyen an se ke pa gen manje. Pa gen manje pou moun manje. So, menm lè moun nan te fè yon ti biznis, ti biznis lan kraze paske anpil moun nan chomaj, y ap achte kredi nan men l, yo pa gen resous pou yo ta kenbe biznis lan. An Ayiti, lòt pwoblèm ki genyen ankò, moun yo pa ka prete kòb nan bank. Paske lè yo prete kòb nan bank, to a tèlman anpil. So, dèfwa moun nan konn, biznis lan konn kraze, ti rès bagay li rete yo. Bank lan konn parèt li sezi tout sa moun nan te genyen. Paske moun nan pa peye, kòb la moute sou li yon pakèt. Donk, tout sa yo se rezon ki koz moun yo fè Ayiti envivab, yo pa ka rete. Epi gen yon kesyon de ensekirite tou. Moun nan ka fè yon ti biznis la, biznis la kòmanse pran elan, kou gon manifestasyon, ou tande yo boule l. Moun nan te gon ti kamyonèt, lè gon manifestasyon, ou tande yo boule l. Li te gon bis, kou gon manifestasyon, yo boule l. Kidonk, sa yo se yon pakèt rezon ki koz Ayiti envivab. Donk, nou konn rezon yo, mwen menm tou mwen konn rezon yo, men jan mwen di nou an, mwen vin soulve kèk pwen ankò pou m fè nou konnen rezon yo, yo la. So, nou dwe mete aksan sou yo pou nou wè kòman nou ka rezoud yo. Paske pwoblèm yo se pou mwen, yo se pou ou, yo se pou nou tout. Byen ke mwen menm jounen jodi a mwen pa viv Ayiti ankò, se menm rezon sa tou ki te fè m oblije kite Ayiti pou m al gade pou m wè si va gen kèk vi on lòt kote, paske Ayiti dèfwa li parèt envivab. Nan Repiblik Dominikàn, manje pa chè. Moun yo pa achte manje yo chè. Nan Repiblik Dominikàn, manje pa chè. Lekòl, lekòl ankò pa chè. Paske mwen menm m ap di nou sa, aktyèlman la m ap aprann alman, m ap peye 700 pesos, 140 dola ayisyen. Ki pa chè ditou. Imajine w an Ayiti ta gen yon kou alman. Ou panse l ap 140 dola? Non, l ap mas kòb. M ap gade kou anglè ki genyen ka 600 pesos le mwa, ki pa kòb ditou, ki se 120 dola ayisyen. An Ayiti, li t ap on mas kòb. Tout sa yo se rezon ki fè Ayiti parèt envivab. Nan tout pwen, Ayiti parèt envivab. Sitou si w pa gen nan men w, ou se malere k ap bat dlo pou fè bè, w ap toujou jwenn Ayiti envivab. Wè, tout rezon sa yo, yo fè Ayiti parèt envivab. E nou tout nou konn rezon yo tou. Lè nou wè moun yo ap pati, gen moun ki pral Chili, gen moun ki pral Brezil. Donk tout sa yo fè pati de rezon ki fè moun yo ap lage paske Ayiti parèt envivab. Imajine w, ou fin lite, ou lite, ou fè tout etid klasik ou. Ou panse kòmsi ou pral ka antre nan inivèsite, ou pap kapab paske li trè trè difisil. Premyèman, ou ta vle patisipe nan yon konkou ki te ka antre nan yon inivèsite leta, ou gen prèske 90 pousan chans pou w echwe. Li pa bon! Sa vle di tout rezon sa yo, yo fè nou anvi kite Ayiti. Ou ta di ou pral antre nan yon inivèsite prive, ou pa gen ase kòb pou w peye. Tout sa yo se rezon ki fè Ayiti parèt envivab. Imajine w, nan Sendomeng, inivèsite yo, yo pa chè. Donk se pa yon, kòman m te ka di sa, se pa yon piblisite ke m ap fè pou Sendomeng, men pa rapò avèk Ayiti, Sendomeng mye. Donk, mwen pa di tout ti jèn kouri kite Ayiti, al Brezil, Chili, Mestik, oubyen vini Santo Domingo. Non, m pa di sa. Men m ap soulve kèk pwen ki koz Ayiti dèfwa parèt envivab, e nou tout nou konn sa. Donk, m panse pwen sa yo, yo vrèman, vrèman enpòtan. M panse kòmsi Leta li menm li gen wòl pa l pou l jwe, paske si Leta foure men l nan pat yo, m panse apre 5, 10 an, 15, 20 an, m panse sitiyasyon an p ap konsa. Anpil ti jèn oubyen anpil moun pral pran inisyativ pou yo ret nan peyi yo, paske peyi yo p ap gen chomaj konsa. M panse lekòl yo pral parèt gratis, inivèsite yo, yo p ap twò chè e ap gen plis lekòl, plis inivèsite. Donk, m panse si Leta pran bagay sa yo an chaj, m panse gon yon lè, nou menm Ayisyen, nou p ap anvi kite Ayiti. Donk, kisa l ye? Nou konnen prensip yo deja. Prensip lan kisa l ye? Se kreye travay, kreye travay, epi tou fokis sou tè. Fokis sou tè pou n plante, fè manje, epi tou, gon lòt pwen ankò ki vrèman enpòtan ki fè Ayiti parèt dèfwa envivab. Yo pa relye komin yo, yo pa relye komin yo. Kisa m vle di pa la? Pa gen wout. Jeremi se yon kote ki bay anpil manje. Men imajine w pou al Jeremi ou prèske pran yon jou. Malgre bagay sa amelyore, kounye a yo ka fè Jeremi nan yon jou ale retou, men sa pa sifi, nou te dwe ka fè Jeremi nan 5 èdtan. Wi, nou te ka fè Jeremi nan 5 èdtan. Men poukisa Leta pa kreye plis wout pou kreye plis estrikti pou moun yo kapab viv omwen? Paske Ayiti se yon peyi ki prèske gen tout bagay pou moun ta viv. Ayiti se yon peyi ki rich ke tout sa yon peyi genyen pou yon peyi te ka mache. Men domaj, nou tèlman mal itilize yo, oubyen nou pa itilize yo menm ki koz Ayiti parèt envivab. Donk, m santi videyo a trè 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 anpil. Donk, m p ap mize, mwen di nou mèsi, mèsi a tout moun ki te rete, ki t ap pataje ide ansanm avèk mwen, ki t ap tande, ki te pran leswen, ki t ap tande m avèk anpil atansyon. E nou konnen sa m ap di yo, yo gen yon pakèt pwen de verite ladan yo. M swete ke nou menm tou, nou pran konsyans de tèt nou pou nou di bon, mwen menm, m fè pati de Leta, m gen wòl pa m pou m jwe, pou m di Abraram di sètase, pou m mete fen nan bagay yo. Donk, mèsi ankò yon fwa, se te patnè nou Moshe, zanmi nou, frè nou, Ayisyen parèy nou ki renmen nou anpil. Mwen di nou konsa pou nou kite yon gwo kòmantè serye serye pou nou di m ki lòt pwen ankò ki fè Ayiti parèt envivab. E pa bliye pou nou abòne, like, epi fè bèl kòmantè solid pou mwen, pou nou di mwen kisa k fè Ayiti parèt envivab. Bye bye, à la prochaine pou yon nouvèl videyo. Tchaw tchaw!